Antanke, m gen kesyon pou ou, antanke yon selibatè, ou vle soti nan selibatè, kisa ou panse ou ka ofri nan yon relasyon? Si w ap chache yon moun, kisa ou menm ou genyen a ofri pou relasyon sa epanouyi? If we get together. Ok? Ok, de depa, ou ka ofri un peu tout, ou ka ofri tout, paske sa pral depan de baz relasyon an, de objektif moun ki nan relasyon an, tou lè de, you know. Ou kapab ofri vi w, ou kapab ofri tèt ou, ou kapab ofri kouraj ou, ou kapab ofri, ann di pèfòmans ou, avèk kapasite entèlektyèl e finansyè ou. Mentnan, èske patnè ou a, li gen rezèv nan sa li pote ki pral sijere ke ou menm ou fè rezèv. Men aprè, se ouvè a tou pou konstwi yon relasyon ki fyab, ki konfyan. E ki pèmèt ou avanse, pa pou moun, men pou rann ou ere avèk fanmi ou, avèk moun ki nan antouraj ou. Sa m ka ofri l. E m espere ke patnè la tou li Bon, m gen yon lòt kesyon pou ou. Lè ou di se, ou poko gen, ou poko marye deja, ou poko gen pitit deja? Non. Non. A 35 ans, kisa k fè ou rive a laj sa e ke ou poko gen youn ladan yo? En fait, j'ai 30. J'ai 30 ans. Oh, ok, 30 ans. A laj sa, kisa k fè ke ou potko janm rive nan sitiyasyon sa deja? Ah, premyèman, lavi pa gen moun ki konnen ki bò lavi ap mennen w, you know. Paske ou fè yon chwa, sa pral depan de patnè la, èske li menm li te gen menm objektif ansanm avè w. Sa ka rive ou te gen yon relasyon, li brize. Kòm tout chèn ki ka kase, paske chèn yo pa osi solid pou yo pa ka brize, tout chèn ka brize. Men pa kont se kòman ou itilize chèn nan pou l pa brize e moun ki nan chèn nan ansanm avè w la kòman li itilize pou l pa brize. So petèt se youn nan rezon ki fè ke mwen menm mwen selibatè toujou. Sa pa vle di a lavni an ou pral rete selibatè, sa pa vle di tou ou prevwa ke ou pral gen yon relasyon. Ou just mete w konfòm pou gen yon relasyon, sa pral depan de fiti la. Ok, m konprann. M ka poze yon dènye kesyon, kisa ou fè pou living? Ah, so mwen ap travay epi mwen lekòl. Ki jan de travay ou fè? Ah, mwen ap travay nan yon endistri kòm espesyalis welding. Mwen lekòl, mwen ap etidye financial. Finance. Ok. Ok, that's good. Ok, mèsi. Si ou pèmèt mwen, mwen ka retounen nan menm kesyon? Yes. Ok. Poukisa a laj ou selibatè toujou? A laj mwen selibatè toujou? Se paske sa pa mache. Epi, nivo de konpreyansyon an, li pa t menm jan, li pa t balanse. And then, e sa fè ke m kite sa ale. Bon, apre sa, pou pitit la, m gen de pitit. Wi. De pitit, ou te gen dwa gen twa, sa pral depan. Ou ka toujou nan relasyon avèk yon moun ou gen de pitit. Pa egzanp, mwen menm, mwen pran egzanp, m konnen gen papa ki gen de pitit, li rete avèk yon manman ki pa t genyen. Sa pral depan de atirans moun yo, sa pral depan de planifikasyon yo. Yon relasyon pa kesyon de chaj, relasyon pa kesyon de kiyès ki ladan, relasyon se kesyon de objektif li. Ah, ok, ok. Epi pou metye. Sa pa ka anpeche yon moun, paske si yon moun nan renmen w, ou gen de pitit, li oblije renmen de pitit ou a. Ok. Ok. Menm si se fòse l fòse alavni apre li vin konsa, paske m pa nan ipokrizi. Apre li vin renmen l kòm pitit li, pwòp pitit li. Paske l pa regrèt ke l te fè chwa, you know? Men sa pa ka anpeche yon moun antre nan relasyon. Mwen menm mwen pa gen, e si, ann pran egzanp, mwen pa gen pitit. E si demen si Dye ve, m vin konprann mwen pa ka fè pitit, e pitit ou a yo ki vin sous pa m. Ok. Bon sans, ok. Yeah, and then mwen se yon beautician and esthetician. Ok. License. Yeah. So good. Ok. Bon, m kontan fè konesans avèk madanm mwen deja. Mwen menm tou. So, sa fè plezi. M te kontan patisipe nan live la ansanm avè w. M panse m ka ekri w si ou vle. Si ou swete sa, pou nou kontinye konvèsasyon nou aprè. Ok, mèsi. Se te yon plezi. Se te yon plezi tou. E o final, èske n ap abòne avèk lòt pou nou al pale an prive? Sa, m panse n deja fè sa. Wi, n ap fè sa. N ap fè sa, men depi sou live la pou n kòmanse abòne, pa lè n desann. Sa, m deja fè sa. Ah, ok, let me see. Ok. M fè sa depi avan m rele w, but. Ok. M fè pa m. Ya, paske m apresye pèsonèlman. Lòt demwazèl la, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Merci beaucoup. Lòt demwazèl la, li menm, li pa pran moun. Lòt demwazèl la pa pran moun.